Sa pa fè m mal ankò non. M ap tann li. E li k te konn ap tann mwen, kounya mwen e mwen k ap tann li. Sa k pase w la menm? Se dan k ap fè w mal la, nou te di doktè a dan an pa fè w mal ankò. Nou poko pote m, pote m, m pa ka mache, nou pote m. An pote w la. Mache ankò. Ou fouti dan an pa fè w mal ankò, kounya la doktè a kite dan l rache. Se ou pran ti malpwòpte a ou mennen li al rache w anndan. Lè l rive anba, kou doktè a rale sizo a pou l kase dan an nan dyòl nèg la, o dan an p ap fè l mal ankò. M ap tann pou l ap vin plenyen nan tèt mwen la. O Louko, sa k genyen? O! Toulèjou mò kanpe, mò kanpe sou plenyen, sa k ap fèt menm ba? Ebyen ou konnen. Pa di, lè m wè la, m wè valiz nan do w, pa di m se vyann kabrit la ou pot pou mwen la non. Non, ah, kabrit. Chita la petèt, wè sit la la. Sèlman sa nou gen kòm chèz nou la. Kabrit yo, vrèman vre. M ta kenbe kabrit yo, men si m te gen moun avè m, m pa gen moun avè m. Ou konn kabrit yon bèt ki malen ba. Wi. Longè bra janm ou, longè bra janm kabrit la, ki afè moun ou bezwen avè w frè? Oh! Epi menm si sa, menm si m te kenbe kabrit yo, i bannann yo menm. Ah, monchè, M rete, m rete, m rete, m pa janm wè w, lè m wè sa, gon moun ki te pote yon ti afiba vin ba nou la, oblije m koupe bannann nan, nou bouyi li. Nou bouyi li, menm yon de grenn bannann ou pa kite pou mwen, nou bouyi li. Anben m te di w, m gen bannann, ou gen kabrit. Men si w pa vin avèk vyann kabrit la, w deja konnen w pa t ap jwenn nan bannann nan. Men si m te pot kabrit la la, a kisa nou t ap manje kabrit la? Monchè, ann kite bagay sa, ann kite bagay sa. Monchè, piga w konnen, tonton m nan m t ap pale w la de lòt bò a. Wi. Kounya la, misye. M te vin rele misye avanzyè. Kounya la, misye di mwen, nan mwa k ap antre yo, li pral filman bay papye a, bay sa yo. Epi pou m kapab ale a. Men m bezwen yon moun ki pou regle bagay paspò a pou mwen. Ou pa gen kèk zanmi w bagay sa yo ki travay nan bagay ajans bagay paspò yo, bagay sa yo. M gon vye nèg, men yo di misye vòlò l ye, m pa. Non, m pa nan afè bagay vòlò non papa, bagay jodi pou demen frè m. Men m ap gade m wè si m jwenn yon moun, an palan de sa menm, kot ti tonton menm a dan? Ti tonton non. Jan dan te pase a misye? Non dan an bay misye yon lè, men m pa konn si se pè misye pè tou. Pandan doktè a vini pou l foure bagay la nan dyòl misye pou l rache dan. Misye di konsa wi, o dan an pa fè l mal ankò, li tou leve l ale, li pa kite doktè a rache l. Gad kouman nèg kapon. Monchè, mwen m bezwen wè sa nan plis manje misye wi, paske remèt dan fè mal e rache l. Kote w wè l pa rache dan sa, yon kwòk ki koke nan kò li ankò. Men m konnen vrèman remèt dan fè mal, se jis rache l pou l gen solisyon. Wi. Men konsa tou frè m nan, dan misye a gen dwa e pa yon dan senp li ye. Ou konnen misye gen kouzen l nan tou lòt bò a k ap regle bagay pati bagay pou li. Ou konn kòman nasyon ayisyen parèy nou sa yo. Lè w vin gade, li gen dwa gen kèk kout batri. Pa fè m mal ankò non, pa fè m mal ankò non. Yo tande misye ap pati. Gen dwa kèk vye kout batri yo fè nan mouda misye pou misye, petèt pou misye pa ale tou frè. An palan de sa tou Louko, kòm w ap pale de afè pati, bon m ta vle lage m lòt bò a tou wi. Fò w ta fè yon fason depi w rive, pou w ta fè yon jès pou antre m paske. Kòm kontra e pou 2 zan l ye, M pa konnen. Depi yo gentan fè m antre, alò m pap gen, m pap, m pap, m pap ka fè sa. Petèt m pap gen aksè pou m kapab antre moun konnen e moun ki te la deja, moun ki te gen anpil tan lòt bò a. Men, de tout fason, mwen menm lè m kòmanse travay, on zanmi pa on jwèt. M ap fè tout mwayen posib, si m ka antre w, pou m antre w. Ou konprann? Men nan pwogram sa la, m pap ka fè sa. Ou konprann mwen? Nan lòt mouvman, m ap gade m wè kòman m ka jere sa. Men fò m ta wè kouman ti tonton ye avè dans sa wi. Kot misye menm? Non misye pa la, misye soti. M te voye l al achte yon bagay deyò a nan yon boutik deyò a mwen, misye pa la. Konprann mwen? E sa k fè w pap ka wè misye. Men dan an, misye di dan an pa fè l mal ankò. Kounya? Sa k fè doktè a pa rache l. Kounya? Ou pral tande, ou pral tande. Si se bagay malfezan tou konpè m nan li gen lè l. Depi yo chofe bagay la, dan an pral fè l mal. E sa k fè m ap swiv pou m wè. Konprann? M ap swiv la pou m wè, pou m konnen kòman sa ye, pou m kapab mete pye m deyò tou. Si m wè dan ap pede tèk tèk misye tanzantan, l ap moute, l ap desann, konnen bagay yo. Bagay yo pa senp. Li pa senp. E sa k fè tou, nou pral gade pou n wè kòman n ka jere sa. Apre de twa jou, m ap ba w repons. An mwen dakò baz. Wè, m ap ba w repons. Men nèg pa m, mwen m te gentan, m panse, kè m gentan kontan la lè m wè vye valiz sa nan do w la. Non, ou konnen, sa e vye bagay travay, Louko. Ou konnen fò nèg travay. Nan jaden an, ou te pase la, vye valiz sa, ou pa pote anyen ladan l. Imajine w, peyi a pa itil moun anyen. M pa jwenn anyen nan jaden an. Depi e vye mayi m genyen, yo vòlò, yo lage kabrit manje. Ou konn fò w moutre m jaden sa, wi, poutèt. Ou konnen. Wi, m ap moutre w kanmenm. De zanmi nou ye, si w gon vye jaden la, fò w moutre m li pèt. M gen dwa pase la, m wè kèk bèt ladan l. Wi. On sèl bagay, pa al pou kont ou ladan l non. Ah, monchè, pa jwe, monchè. Jaden an pa senp. Ou gen dwa, ou wè, mwen k pou mete w anndan, mwen k pou mete w deyò. Hein? Wi. Kòm genlè kabrit pa pran nan maji, Louko. Jan m konn jaden m prepare pou kabrit pa pèmèt pou antre pou manje tout bagay. Kabrit genlè pa senp. Monchè, kote n ap pale a tou, ou kòmanse varye wi. Kabrit la pa moun. Ou panse konnen menm kote gon zonbi nan jaden an kabrit la. Kabrit la, zonbi a pa ka fè kabrit la pa antre non frè. Bon kabrit la e pa moun li ye. Epi dyòl kabrit santi. Ah ben pou sa menm. Bon si dyòl li santi kote li ta pral nan pè zonbi bòs. Monchè, m byen kontan wè w la, malgre pa gen anyen pou n ba ou. Byen kontan wè w la. M te fè yon ti pase la. Kòm m wè la pa gen manje, pa gen anyen, m grangou. Bon, m pral brase bò la. On ti prenn gen nan dife a la. Ah! M apèn mete l la frè. Èske mèt fè yon ti kal asèy? Non, m apèn mete l la, wa retounen. Anben, m ap retounen. Wa retounen, ou konprann. M ajoute yon ti bagay pou ou. M ta swete w se yon bagay pou mwen, paske bagay yo pa bon. Ou wè nan ti bagay fanmi w yo voye pou ou sot lòt bò a, li mete yon 200 goud. Non, yo poko voye mwen, kounya konn yo nan regle bagay pati pou mwen, monchè. Ki afè lajan yo pral voye mwen la? Yo pap jwenn kòb pou yo voye pou mwen. Si y ap regle bagay pati pou mwen, yo pap janm nan voye kòb pou mwen la, monchè. Anben, antouka, talè Ti kòb yo t ap voye mwen an, se li y ap met sou li pou yo regle bagay pati a, monchè. Talè m ap vin dèyè di a, mwen pran nan dife. Mèsi Bondye, mwen. Anben, how are you, man? Dakò. Ou wè m kòmanse ap pale anglè? Mwen sa, wi, bòs. Ou konnen. Bondye, peche. M te sipoze kòmanse vide anglè sou li la.